Mwen, m te deja an dèy, sa fè m pa an dèy mèkredi a. Paske m te deja an dèy. Yon moun la vin mennen ankèt pou l konnen èske m pa ladan. Paske l konnen m konn manje pwa avè nou. N ap bay lapire nou. Moun sa nou sot tande a se Pastè Sanon ki tap preche aprè lanmò Jovenel Moïse. Pastè Sanon se youn nan moun ki patisipe nan lanmò Jovenel. Daprè dcpj, Pastè Sanon se premye moun youn nan mèsenè yo te sone a inè di maten fè konnen travay la fèt. Ebyen Pastè Sanon pat santi li gen anyen, li pat santi konsyans li repwoche l. Aprè lanmò sa, li te monte yon chè li tap preche konsa. Li te rejwi l, di li pa an dèy, li di se pa sèlman Jovenel kap mouri, se pou youn touye lòt. Sa youn pa touye lòt, se pou epidemi pase tiye yo. Ebyen, Pastè Sanon pat konnen Bondye li menm tap revòlte yon jou, Bondye li menm tap mete tout kaka chat yo deyò, ebyen kounya Pastè Sanon dèyè bawo, hein, Pastè Sanon nan prizon. Mwen m pa wè kilè pou yo voye Pastè Sanon penitansye pou masisi pou lòt nèg ap fouye bouda Pastè Sanon. Fòk li peye krim li fè a. Map kite nou swiv videyo a, abòne si w poko fè sa, like videyo a, pataje l, enjoy! Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Fòk verite pale. Fòk verite pale. Se yon bann koken. Kounye a, te gen yon timoun yo te mete pou fè travay pou li. Timoun nan zonbi a goute sèl. Li di, monchè, genlè pouvwa. Si m pa kenbe l, m ap kenbe l. E malerezman, li vle kenbe l pou kò l. Li kenbe l san moun. Li pa travay ni pou pèp, ni pou anyen. Sinon, ti ekip konkisyonè ki nan palè, k ap ba l manti, epi k ap fè richès. Se pa Dimitri ou te pran pou moun? Enben Dimitri fè richès sou do epi l wè tant li goute milyon, enben se tant li ta fè milyon. Epi l al vann ou. E yo di menm yon frè w ou genyen ki te malad, ki tou kokobe, ou pa fè anyen pou li. Ou leve, kounye a w se yon ewo kisa? Ou pa fè anyen pou klas pòv la ke w soti a. Klas nwa, tèt zo menm jan avè w la. Ou pa fè anyen. Peyi a nan fatra. Epi kounya tout nèg di ou son ewo. E ou ta pral mennen nou nan tchouboum avèk referandòm ou an pi rèd. Ou vini ankò, ou bay tout ansyen minis vòlè, ou ba yo tout dechaj yo, yo kapab kontinye al nan pòs pou yo vòlè. Men ewo nou pa prezante banm la. Men ewo a. Men ewo a. Pandan Bondye di se zewo, nou menm nou di se ewo. Mwen menm èske nou vle m kite sa Bondye di pou m di sa nou di? Wi, le pays est en deuil, mais le pays n'est pas en deuil le mercredi dernier. Haïti était en deuil depuis plus que 2 ans. Depuis plus que 4 ans la Haïti en deuil. Masak Delma, masak Cité Soleil, masak Gran Ravin, masak medsen ap tonbe, mezanmi avoka ap tonbe, tout moun ap tonbe, se pa mèkredi a peyi Dayiti an dèy. Nou koken twòp. Etidyan ap tonbe nan sal fakilte l. Pa genyen yon ankèt ki janm mennen. Epi nou di m nou an dèy, e jodi a m an dèy, mwen m te deja an dèy, e sa k fè m pa an dèy mèkredi a. Paske m te deja an dèy. Yon moun ki an dèy, tou an dèy. Amen legliz! Le pays est en deuil depuis des années. Se pa mèkredi dènye Ayiti an dèy. Nou bay tèt nou twòp manti. Moun pou y al chache yo, yo konnen yo. Si nou vle nèg, kòman rele a, komisè gouvènman k ap mennen ankèt, voye mesaj sa pou l tande. La vin mennen ankèt pou l konnen èske m pa ladan. Paske l konnen m konn manje pwa avè nou. N ap bay lapire nou. N ap bay lapire nou. Nou youn leve kont lòt, bay nou mal separe, goumen goumen nou, nou youn manje lòt. Yo pa di nou tout moun ki patisipe nan destriksyon, nou pa patisipe nan konstriksyon. Sa n ko wè, se l'un après l'autre. Haïti sera instable jiskaske l pran fòm li. Jou l pran fòm li, l ap sispann enstab. Nou gen pou n tonbe, youn tonbe, youn touye lòt, youn repran lòt, youn touye, epi etsetera, de touye an touye, sa kounya, sa kounya nou youn pa touye, maladi pa pran l. Sa kounya nou youn pa touye, katastwòf natirèl a pran l. Men lesansyèl, se pou nou youn, si nou pa vle repanti, se pou nou youn manje lòt. Se pou l'opération de la tour de la Belle ou de Babel opere an Ayiti. jiskaske nasyon an libere anba yon bann koken depite, koken senatè, koken jij de pè, koken prezidan, koken ansyen minis, jiskaske Ayiti swa libere. Se pou sa youn manke, se pou lòt la pran l, dans le nom de Jésus, fòk Ayiti libere dans le nom de Jésus. Amen. Alelouya. Alelouya. Mèsi Senyè.